Medam yo, jodi a avè nou m vin pale. Ou rad pi lèd, jodi a avè w m vin pale. Men 3 bagay depi w pa ka fè l pou mari w, lè y ap pale de fanm ki gen nèg, fèmen dan w. Men 3 bagay ou menm lè y ap pale de nèg ou menm pou fèmen dan w. Nimewo 1. Mwa desanm rive, ou pa ka ba mari w 10 000 dola pou pi piti. Lè m pase pran l nan men w, wa di m move besti. Medam, note byen, malerèz pa gen nèg. Nimewo 1, ou menm tou ou gen nèg. Deja ou tou lèd, kote w ta pral jwenn kòb sa? A figi grizon w lan. Mesye, note byen, moun fou, moun sal, bouzen pa gen nèg. Nimewo 2, 24 desanm pral rive, jiskaprezan ou poko achte yon fashion met nan chanm ou pou fè mari w sipriz. Epi mesye, m ap di nou sa, depi fanm ki nan vi nou an pa ka mennen nou sòti, kite malerèz la a papa l pou l al renmen. Nimewo 2, se nòmal pou yo fè w depanse. Ou pa t ap peye nèg yo pou ekran yo fè avè w la, deja ou tou lèd. Epi mesye, m ap di nou sa, olye nou renmen ak yon fanm lèd konsa, pito nou kite l pou l renmen ak papa l. Nimewo 3, ou lèd, ou pa gen kòb, epi ou bezwen sòti a gason, rale kòlè a krena, al vann dlo pito a fè pi byen. Ou son bon ledi bòs, ou bezwen sòti a gason, met kòb nan bous ou. Rad gason vann twò chè, yo pa ka ap sòti ak malerèz. Nimewo 3, epi w di, ou lèd, ou sal, ou bouzen dèyè l. Anplis, ou sanble ak yon machann chabon. Mesye, nou fre, nou santi bon. Rad sou nou an twò chè, nou pa kab sòti ak fanm lèd.